Ale pran sa, mon. Pran de a, mon. Ale de a. Mentnan nou prè pou ale nan simityè avèk Sè Rose. As you can see, Anpil flè, anpil legliz, anpil yo voye, anpil bokou flè. Donk, ou va swiv kòman aktivite yo ye. Pral gon long defile, paske pral nan simityè la. Men cherif depatman yo gentan devan, la liy, motosiklèt, tout bagay. Donk, pral swiv an liy kòman bagay yo ap derape. Donk, se pa Sè Larose k ap kounye a. Se nimewo 9 la. Tout moun soti un peu partout dans le monde entier, Ayiti, tribò babò pou asiste a antèman Sè Rose. Ou wè anpil jèb flè soti toupatou, prèske nan tout legliz yo, voye flè pou Sè Rose. Donk, se konsa. La yo ye an, ou wè, moun yo enpe patou, moun yo televizyon. Sister. That's why you left Broward, huh? That's why you left. Taksi la, de Miami ap prepare pou li akeyi. My sister gone, boy. Ready? Kontan wè w, wi. Sè Rosini. Thank you, thank you. I have to be prepared. Come. Sa n ap fè, mesye? Sa n ap fè? Nou prale, ann ale, Palo a prale, wi. Wi, m prale, wi. Mesye, let's go, let's go. Rele Sony. Kote Sony? Rele Sony pou n ale. E, zanmi m yo, nou prale. Rele pa, rele madan pastè m mwen. Rele l pou mwen non, paske m pa vle pèdi, e, e. Wi. Gade nan pòt kote w y ap wè sou yon figi mwen la. Kenbe mwen Tchetche. Retire bwèt sa mwen la. Yes. N ap di zanmi m yo ret branche paske nou prale. E Tchetche kenbe pou mwen. Ok, e, ok. E, medam, mesye, e nan moman ke n ap pale la, ebyen, se konsa ke nou genyen, alò, e maestro a, pastè, alò, jodi a se pastè la ki la, pastè Rossiny, ebyen, ki sot kouvri gwo kokenn chenn nan evenman sa a ki sot fèt la, nan okazyon, ebyen, kote ke yo t ap al, yo t ap chante antèman e l'artiste Sœur Rose. Nou konnen ke Maestro Rossiny, tout kote k gen doulè, tout kote k gen jwa tou, li la. Li pa la sèlman pou lajwa. Li pa la sèlman kote k gen jwa, men li la kote k gen lapèn tou. Ebyen, misye se avèk dlo lan zye la, jounen jodi a, misye ap soti lan legliz la, paske nou konnen doulè yon moun se doulè pa l. E se sa Bondye fè l kado, e se youn nan bagay Bondye fè l kado, pou li pataje doulè avèk tout moun. Ebyen, nan moman ke pastè Rossiny ap soti nan legliz la, e dlo pa t ka seche nan zye l, paske li santi ke sa fè l mal anpil, yon jèn atis tankou Sè Rose, e si nou pa twonpe n, ki fèt an 1979, ebyen, jounen jodi a, ebyen, kote ke, e, 10 liv tè pral sou lestomak li nan moman ke m ap pale ansanm avèk nou la a, ebyen, yo deja pran sèkèy la deja, yo pral avèk li, epi, e nou genyen maestro, nou genyen maestro a, atis Rossiny, ke m ap fè nou wè tou, ebyen, ki la, k ap kondwi la a, maestro Jean René Charles, epi avèk tan dot, nou, e, nou, kote Sony? E sa n ap fè menm? Nan simityè n prale? Wi, men kòman l ap vini? Kòman l ap vini, hein? Nou pa ka kite Sony. Non, n ap chache yon moun, paske nou te di Sony osito ke yo fini, pou yo monte. Ebyen, byen si se mwen l ap rele, èske ou kapab kenbe kamera a pou nou wè kiyès se mwen menm l ap kenbe? Ok, fè l pou mwen. Mete l sou pye a. Delegasyon la, machin nan chaje. Toutalè, toutalè, toutalè m a rele w, paske nou gen plizyè moun ki sou liy lan la, dakò? Se paske n ap Ki moun? Ok, dakò. A kisa Sony ap vini? E misye di m nan moman ke w t ap pale a, vwa w pa t soti byen. Paske m gen mas. Sa w di, Chen Chen? Sa w di? Non, li rele mwen, li di m li t ap tande bagay yo live pandan ke M gen mas. Yeah, pastè a t ap pale e vwa l pa soti klè akoz M gen mas. M pral rele misye m di l se fot de mas. Ki moun? Kenbe mwen Tchetchen. Ok. Atansyon pa pèdi. Alò, medam, mesye, nou lan pakou a la, kote ke nou konnen ke sur demande de pastè Rossiny Deronette, ebyen nou te vin rann yon dènye omaj a l'artiste Sœur Rose. E nou kite legliz la la, epi a destinasyon de kote yo pral mete 10 liv tè sou lestomak li. Ok, Byen ekipe. Jean-Marc? Jean-Marc? Max, can you play Bondye la pou mwen, silvouplè? Jwe mizik Bondye la mwen, silvouplè. Ok. Amis les ondes, ou menm ki branche nou, mete sit Tchetchen. Wi. Ou si m t ap chache w pou m pa wè w ale. Nou nan kòtèj la. Di chache vin a yon moun paske nou nan kòtèj la. Ban fè w pale avè l men. Sony. Chache yon moun pou ki pral nan simetyè vin avè l pou nou pran nan simetyè paske nou nan kòtèj la la. Nou gentan nan kòtèj la. Bon nap chache w nou pa two wè w. Chache yon moun ki prale nan simetyè la ok. Nap tann ou. Ok. Se nan simetyè la nou prale. Nou nan Orlando, Florida. Ok, nou nan Orlando, Florida. E nou pa lòt kote. Rezon fè n ap mande pou chak zanmi pataje live la se paske te gen anpil rimè ki te kouri fè konnen antèman Sè Rose chante deja. E se sa k fè li enpòtan pou ou menm pou pataje live la. Ok. E pandan sa nou gen Brother Max, se li menm ki pral jwe mizik sa ke m renmen anpil, Bondye la. Pandan nou nan kòtèj pou n ale nan simetyè a. N al rann yon dènye omaj a l'artiste Sè Rose. E medam mesye toujou an wout e an nou tande sa. Wi, nou ale wi la. Men misye pa banm volim eksprè w fè? Enben ou konnen. Men sa pa banm volim non. Ya nan kòtèj la avèk atis Brunette, atis Tchentchen, ti Sandra, e brother e Max. Wi, ti Sony. Yes, yes. Alright. Ya, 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 ya. Bon, ou konnen bagay la tèlman grandyoz, epi se gen anpil aktivite. Men mwen menm, m ta sipoze chante, men m pa. Fòn bare. Fòn bare. Wi, e tout nan machin, e nan machin pa l, se nan machin, nan machin. A plizyè, plizyè, plizyè lòt atis ki soti nan katye a, Miami. Wi, mwen la. Tchentchen nan machin. Wi, brother Max nan machin. Sony dèyè. Tchentchen. Yes, sir. È ti nan salye w. E Dan, e ke mwen salye w tou, nou di w nou an wout la pou n al rann yon dènye omaj a l'artiste Sè Rose. E ke n ap raple w gen nou plizyè ki nan machin nan, pli ta n a ba w tout detay. Hey, Dan, sa moman nou ye la? Zanmi lèzonn, ou menm ki branche nou patou e ayè, nou felisite chak zanmi ki pataje live la. E pa bliye te gen rimè ki di antèman Sè Rose chante deja. Gen anpil moun ki di antèman Sè Rose te chante deja. Men se jodi a antèman an chante nan Orlando, Florida. E jodi a se 29 out, 29 out 2020. E se jodi a antèman an li chante. E ou menm, si sa pap deranje w, pataje live la pou nou. Peze bouton an silvouplè, si sa pap deranje w, paske nou vle mesaj la rive jwenn anpil zanmi, e laplipa ladan yo ki te deja fè anons ki di antèman Sè Rose te chante deja. E nou pap bliye salye manman Sè Rose k ap swiv nou la Ayiti, e papa li, sè li, neve li, fanmi li ki ap swiv nou sou chanèl sa. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ou ka fè sa silvouplè, paske nou gen plizyè pwogram sou chanèl sa. Kòm jodi a se pou la Sè Rose nou la, nou pa fè okenn anons ki lè nou danlè nan chanèl la, men depi ou abòne, ou subscribe avè nou, ou mete notifikasyon an on, ebyen nenpòt lè nou moute, w ap jwenn YouTube ki voye mesaj la ba ou dirèk. M ap mande tout zanmi, si w poko abòne, fè sa pou nou. E si w abòne deja, nou di w mèsi. E si w subscribe deja, nou di w mèsi. Si w poko subscribe, ou ka fè sa kounya. N ap salye tout zanmi, n ap salye direktè radyo Limyè Entènasyonal, Frè Simon ki branche nou. N ap salye radyo Super FM ki branche nou, Blada Ti Wil. E nou nan wout pou simetyè la, nou wè polis yo, yo la, y ap bay sekirite e pou tout machin rive a tan. Mesye, ban mwen ti volim nan, silvouplè. Ban mwen ti volim. Pase la. Yes. Bondye beni. Se pa mwen non, Max. E ou, wi. Wi, wi, men Bondye la, se pou sa ke, se pou sa. Bondye la, li wè tout bagay. Pale anpil fini. E se pou youn nan rezon tou ki fè ke pastè Rochiny deplase, animatè, jounalis, ebyen pou l te kapab vin fè e moun sispann pale anpil paske verite a sou tanbou. Nou menm nou la jodi a, se Tchetchèn, nou pa la kòm atis, men nou la kòm yon jounalis ki kouvri 3 radyo nan Miami, yon animatè radyo, ebyen ki pral vin rann nou kont, ebyen kisa ke li wè avèk zye l. Se pa sa yo di l non. Nou sou teren an la a, nou wè avèk de nawa nou, avèk de zye nou kòman tout bagay ap dewoule. La pa gen manti ladan l e ke n ap vin di w egzakteman kòman tout bagay ye. Yeah, nou pral nan simetyè a kounya. Nou pral fè sa. Avidezon nou menm ki branche nou sou Radyo Limyè Entènasyonal, Radyo Super FM. Nou nan wout pou simetyè la, kote ke yon pakèt machin. deja ap swiv kòbèy la la ki devan. Nou salye tout zanmi ki pataje live la. N ap di yo, rezon ki fè nou ensiste pou pataje live la, se paske gen anpil fo antèman yo poste sou Facebook, sou YouTube. Yo te fè konprann ke antèman Sè Rose te chante deja. Ebyen, se sa k fè n ap mande tout zanmi ki fèk monte pataje live la pou mesaj la ka jwenn zanmi ki te fè rimè sa yo di ke antèman Rose te chante deja. Jodi a se 29 out 2020. Non pa mwen, kòm ou deja konnen, pitit gason Pastè Rosiny Deronette k ap fè repòtaj sa pou tout zanmi m yo, pou tout fanatik mwen yo ki toujou sipòte chanèl sa a. Ebyen, nou genyen Tchetchen avè nou, nou gen Bòdè Max, nou gen Jean René Charles ki avè nou nan machin nan, nou gen Ti Sony ki pa avè nou paske nou genlè al kite misye, men l ap vini kanmenm nan yon lòt machin. Alò, misye ap vini, e nou wè ke li nan yon lòt machin la, l ap vini. E li te gen de twa zanmi l pou l te pale ansanm avèk yo. Misye tou pwofite de tan pou l te kapab pale ansanm avèk yo. Ankò yon fwa, nou di tout moun e ke nou pa Miami nan moman sa a, nou dirèkteman lan Orlando, kote ke nou vin rann sur demande de pastè Rosiny Deronette, maestro, ebyen pou nou te kapab vin rann yon dènye omaj a l'artiste Sè Rose, e kounye a la a, nou lan kòtèj la la a, nou n ap swiv lòt machin yo, nou prale nan simetyè la. E ankò, tout moun, nou di yo rete branche, à tout à l'heure. Brother Max, ba nou yon ti volim silvouplè. Silvouplè. Thank you. Amenezon de sa se mizik mwen renmen anpil. N ap di mèsi a Brother Max k ap opere pou nou. N ap di mèsi a tout zanmi ki branche nou. E ou menm ki branche, fèk branche, pou peze bouton. Rimè ki te kouri ki di antèman Sè Rose te chante deja. E se sa k fè li enpòtan ou menm ki monte, ou menm ki renmen sa k ap fèt la, jis pataje l. E si w poko abòne, abòne avèk nou. Nou gen anpil pwogram ki trè enteresan sou chanèl sa a. Jis peze bouton an. Si w poko pataje, ou mèt fè sa. Si w poko abòne, ou mèt fè sa tou. Ou menm ki abòne deja, nou di w mèsi. Ou menm ki zanmi chanèl la, nou di w mèsi. E nou nan wout pou simetyè la. E se nan Pak Vila nou prale. Nan Orlando, Florida. Nou nan Orlando, Florida. Se la antèman Sè Rose Georges chante jodi a, ki se 29 out. Fanmi Georges, ou menm ki renmen Sè Rose Georges, ou menm ki renmen manman Sè Rose Georges, ou menm ki renmen papa l, ou menm ki renmen tout rès fanmi an, ebyen pataje live la pou nou kanpe rimè yo. Premye rimè ki te kouri ki di Sè Rose antere deja. Ebyen se fen. Manman Sè Rose Georges li menm, ou menm ki live ki te fèt lè yo te legliz la, w ap wè vizaj Sè Rose Georges. Pastè ka jwe kouwòn nan pou nou, silvouplè? Kouwòn? Yeah, kouwòn, silvouplè. Wi, thank you. Wi, m konnen. Jis make Sè Rose Georges kouwòn. Si w ap swiv, si w ap swiv, Sè Rose Georges genlè pral moute yon cheval. Zanmi k ap swiv. Si w ap swiv, Sè Rose Georges pral moute yon cheval. E yo fè nou ale, si w ap swiv, Sè Rose Georges, men sekirite Georges, Sè Rose Georges pral moute yon cheval. Good job. Sè Rose Georges pral moute yon cheval. Èske m sipoze ale? E èske m sipoze ale? Wi, wi, yo fè nou tout ale. E tout moun sipoze ale. E yo pral mete sèkèy la nan yon cheval ki pral rantre avè l nan Pak Vila. E se va yon Sè Rose Georges nan Pak Vila. E nou konnen nou sipoze respekte otorite. E m p ap gen chans pou mwen moutre nou kote yo pral mete sèkèy la nan cheval la. Men m te gentan moutre nou cheval la li menm. E nou konnen nou oblije respekte otorite, ok? Nou respekte prensip la. Lefètke se mwen ki te dèyè limouzin fanmi an, e m pa t ka kanpe pou m moutre nou kote yo pral mete sèkèy la nan la, y ap dirije nou. Atansyon. Y ap dirije nou. Ok. Thank you. Thank you. Y ap dirije nou la. Se yon bagay k ap fèt avèk prensip. E, non, menm si yo bare m, nou la pou sa. Se nou pa prese. Se nou pa prese. Atansyon. E avèk prensip. E fè chak moun pake nòmal. E m panse mwen menm m ap gen chans pou m ka fè nou viv e lòt machin yo k ap antre. M ap gen chans pou m fè nou viv lòt machin yo k ap rantre. N ap di mèsi a tout zanmi ki rete avèk nou. E n ap di mèsi a tout zanmi ki pataje. E sa yo se machin yo k ap antre la. W ap gen chans pou swiv sèvis simetyè la. Vwala. Nou pral desann. Mesye pran mas nou. Pa desann san mas, mesye, silvouplè. Pa desann san mas, mesye. E fanatik yo di m pou m. Tchetchen fon kenbe pou mwen, silvouplè. Pou m ka pran, pou m ka mete mas mwen. Nou gen maestro a li menm ki deja di nou tout ki nan machin nan pa desann san mas. Epi li menm l ap mete pa l. Epi n ap gade ke l ap chèche kèk bagay la avan ke l desann. Li gen kas li tou paske olye de youn se 2 mas jiska epi yon lòt pwoteksyon ankò l mete. E non, paske l oblije pran sa o serye la, pa gen plezantri ladan l, se pa dan k ap griyen, se sousi k ap konte. Alò, medam, mesye, nou sòm toujou nan Orlando. Tchetchen, kisa w ap di avèk zanmi yo? Bon, nou di moun yo ankò yon fwa, nou la. Tout pale anpil e fini jounen jodi a, paske nou deja nan simetyè la. Se la ke nou ye kounye a la a, e ke nou vin rann dènye omaj a lartis Sè Rose, epi nou genyen e pastè Rossiny, maestro an menm tan, ebyen ki te mande e plizyè atis pou yo te deplase, e li te fè yo deplase. Sa k pa t kapab vini, li te fè tout sa l kapab, ebyen pou li te fè yo vini pou vin asiste, ebyen kokennchenn evenman sa a, jounen jodi a. Ok. Nou bat yon gwo bravo pou maestro Rossiny. E li di ke se sa l la pou l fè, nan bon moman, nan move moman, li toujou la avèk tout atis yo. Ankò yon fwa, maestro, nou di w konpliman, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye kenbe w. Ok. E n ap desann. All right. M kwè, Brother Max, ou gen kle a? Yeah. Wi, manmi. Kòman w ye? E kore nou ka kore, wi. Wi. Se sè Klotid ki te pale avèk ou a. Wi. Nou pa ka pale avèk ou. Kòman nou ye? Kote ti Sony? M te salye pastè a deja. Yo, free of charge. Free of charge. Peace. Thank you. You're welcome. Good to see you guys. You want one too, Come. Huh? You want one too? Sure. Oh, come on, come on, come on. Come on, come on. No, no. Ou pa ka pè pou ap batize, pou ap mouri san batize? Ay, ay, ay. Yo, thank you. Thank you. All right, anytime. Mwen prezante kèlke fanatik ki t ap eseye fè kèlke foto avèk mwen. E n ap, ou fin di w ap vini? Ok. Sa yo se machin yo k ap antre e pou yo pake. Tout bagay fèt avèk prensip. Se nan Pak Vila, nan Orlando. E se la nou ye. E genlè y ap vini avèk kò a nan yon, sou yon cheval. Se yon cheval k ap rale kò a pou antre. E nou nan Pak Vila. N ap di tout zanmi, silvouplè, si sa p ap deranje w, pataje live la, paske gen moun ki di yo pa tande m klè. Men pa bliye fò m pwoteje tèt mwen, m gen mas nan figi mwen. Se sa k fè nou pa tande m klè. E nou konnen New York fè yon bese nan kowona, se Florida kowona ap fè ravaj. So m oblije pwoteje tèt mwen. Si nou wè nou pa tande m klè, se pa fòt mwen. Wè, I have to protect myself. E m pa kwè nou ta renmen gen yon lòt trajedi ki rive ankò. Nou gen la sè Lakinsia avèk frè Mak Moreau. Sè Lakinsia se li menm ki te chante yon trè bèl chante ke li te di sè Rose renmen anpil. So nou di mèsi a tout zanmi ki pataje e n ap di mèsi a tout zanmi tou ki abòne avèk chanèl la. Wè, pa bliye non sèlman w ap pataje, w ap abòne avèk chanèl la, w ap subscribe avèk chanèl la, sa fason ke whenever nou moute live, ebyen YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou menm. Ebyen n ap montre w kote ke yo pral mete Sè Rose Georges. Ebyen se la Sè Rose Georges li menm pral antere. N ap di, n ap eskize tout zanmi yo si nou pa tande m klè, e pa fòt mwen. Mwen gen mas nan vizaj an. So e sa k fè nou pa tande m klè. Nou eskize m pou sa paske fòk mwen pwoteje tèt mwen. Fòk mwen pwoteje tèt mwen. So, nou di mèsi a tout zanmi ki branche nou. Pa bliye nou nan Pak Vila. E pou zanmi ki fèk branche, silvouplè, m ap redi sa ankò. Rezon k fè m mande w pou pataje se paske te gen rimè ki te di antèman Sè Rose Georges te chante deja. E sa k fè nou bezwen chak moun ki moute, silvouplè, si sa p ap deranje w, jis peze kote ki di pataje a. Voye l nan Facebook, voye l nan Instagram, voye l nan YouTube, voye l nan WhatsApp. Sa k fè sa paske nou vle moun ki te fè rimè yo pou yo wè ke yo t ap bay manti. Ok, se sa nou bezwen wè. Nou bezwen moun yo wè ke yo t ap bay manti. Ok, se nan Orlando, Florida. Jodi a se 29 out 2020. E se la antèman an chante. E kounye a nou nan simetyè la. Ok. So nou di mèsi a tout zanmi ki pataje live la. E ban nou fè wè e kote a. Se nan Pak Vila. E se la nou ye. E la gentan fin gen machin. E gen la fè lòt machin yo ale nan lòt bò a. E sa se tou a kote Sè Rose Georges li menm pral antere. Sa se sa yo pral mete sou tèt sèkèy la. Yo mete dat li te fèt. Ok, Sè Rose Georges Etienne, 1979, ok, a 2000. Sa se sa yo pral mete sou tèt sèkèy la. 1979 a 2000. 51, epi yo di m sè Rose mouri a 40, 41. Oh, you got a lot of view. I know. Wi, e fò w kenbe pou mwen, pou m fè yon ti pale avèk zanmi m yo. Ok, kenbe. Ou mèt kenbe. Ok. N ap di bonswa a tout zanmi m yo ki branche. E non pa mwen, kòm ou deja konnen, jan Felisitasyon Pastè Saint Nou di mèsi avèk evanjelis la ki kenbe kamera pou nou. E kòm mwen di nou, si nou pa tande m klè, e pa fòt mwen. I have to protect myself. So fò m mete mask. So, nou vle tout zanmi ki monte sou liy lan pou nou pataje live la. Sa fè sa paske gen anpil rimè ki te kouri ki di Sè Rose te antere deja. Ok, se jodi a, 29 out 2020, 29 out 2020. E Bondye beni w manmi. Yo pa ouvri. Non, yo pa ouvè la. Yo gentan ouvè legliz la deja. Yo gentan ouvè, ou te anreta. So, yo pa ouvè la. Ok, se jis nan 3 yo pral mete. Pou m gentan, pou m ta wè pastè Osini, ki lè pou m ta vini? Non, depi yo fin antere l, yo pa ouvè l ankò. Ok, manmi? E madanm ou pastè Osini? Madanm mwen byen. E timoun yo? Yo byen. Kòman yo byen? Yo gen de fi. Oh, yo te di youn mouri, e pa vre? Non, non, non. Ah, mèsi Bondye. Misye fatige, but tout bagay ok. Ah, mèsi Bondye. M kontan wè w. Mwen menm tou, m kontan wè w, wi. Mèsi. E kounye a la, w pral New York, ou fini? Wi, kou m fini la, m pral New York. Fò m rantre nan chanèl ou a, pa pou nan moun pou ka kanpe avè m tou. Wi, wi, wi. Paske mwen, w fè anpil travay. Mèsi anpil, manmi. Ou fè anpil travay. Wi, thank you. E tout sa w fè, Bondye beni w. Wi, mèsi, mèsi. E kenbe mwen, silvouplè, manmi. Thank you. Good job, good job. Sa w ap fè la ou menm, sè? W ap fè fotèy? Non, mwen fè 3D. Ah. Be good. Thank you, thank you, thank you, thank you, manmi. Yes, kòm nou di, e n ap di zanmi yo, Evanjelis la fè yon ti desann pou montre moun yo vès la. Bon, ok, good. Sa se yon foto m te fè avèk sè Rose Georges. Kòm mwen te di nan de live mwen te fè, mwen fè jèn avèk mizik Sè Rose. Wi. Wè. Ki vle di yon moun ou fè jèn avèk mizik li, ki vle di li ede w. Menm jan mwen m ap ede moun nan mizik pa m, Sè Rose se youn nan moun ki te ede m mwen menm nan mizik pa l, nan pwoblèm pa m. Se sa k fè m fè vès sa, n ap mande Evanjelis la pou l fè yon ti gade. Bèl bagay. M pa konn si w ap wè. M wè wi, bèl bagay. Bèl bagay. Avèk li, e mwen itilize l. E vès sa, sa m pral fè, kòm mwen te di deja, nou pral fè yon maraton avè l. So, nou pral fè zanmi yo pran vès sa, pou yo bay sipò avèk manman Sè Rose Georges. E se sa nou gen pou nou. Vwala. Bondye ap beni w, sè Mèsi. E se sa nou gen pou nou fè. Kote mas mwen? Gen moun ki pran mas mwen? Men nan bouch ou. Non, e pa mas sa, non. Kote w lage? Men ni. Ah, men ni, men ni, men ni. Ok, good. Manmi, mèsi. M gen mal, m gon sè m ki New York, wi, paske Osini m gen pou m vin, m pa konn kote w ye, pou m al kote w la. W ap rele m? Pastè Osini, ou pa gen legliz nan New York? Non, non, non. Kote w ye? Nou nan Elmont, kay pastè Eddy Bishop. New York. Nenpòt lè w vini, nan New York. Jis rele m, yes. M ap pran w pou m mennen w vin adore avè m. Enben, nimewo m ap fè w mete nan telefòn. Wi. Telefòn ou pa nan men w? M te kite l nan machin nan. Ok, so avan m ale, wè avè m. Wi. So, n ap di mèsi avèk evanjelis la ki ap fè zanmi yo viv e pati sa a, kote ke mwen menm, mwen, chak zanmi ki branche, m ap di nou sa ankò. Mwen vle pou nou pataje live. Sa k fè sa paske gen anpil moun ki gentan fè rimè an, ki di ke Sè Rose antere deja. So nou bezwen make sure, pandan ke w pataje l la, ebyen, moun sa k te fè rimè la, m panse konsyans li p ap anpè paske se jodi a menm Sè Rose ap antere. E pou moun ki t ap swiv nou nan legliz la, e nou te wè l, non sèlman anpil atis soti patou e ayè pou vin bay dènye omaj a la sè Rose Georges. N ap salye manman sè Rose Georges k ap swiv nou la. N ap salye neve, n ap salye sè, n ap salye papa, n ap salye tout fanmi sè Rose k ap swiv nou la nan Orlando, Florida. Ebyen, kòm ou deja wè, genlè planifikasyon an te fèt antre pastè Georges ak fanmi an pou yo pa t voye kò a ann Ayiti. So, se jodi a nou aprann ke yo pa t ap voye kò sè Rose Georges ann Ayiti. Ebyen, se la l ap antere nan Orlando, Florida. Nou salye tout moun ki pataje live la, nou salye tout moun ki branche, nou salye tout moun ki kite aktivite yo, ki kite travay yo. M konnen gen moun se vòlè yo vòlè nan travay la pou yo branche. Wè, nou apresye sa. M konnen gen moun tou, se manje yo t ap fè, oblije kite manje a, wè, pou branche avèk nou. So, e kòm mwen te di talè a, si nou pa tande m klè, e pa fòt mwen, I have to protect myself. So, fòk mwen mete mas la. Se sa k fè nou pa ka tande m klè. So, m pa ta kwè nou ta renmen yon lòt trajedi rive ankò. Se sa k fè, w ap pran pasyans avè nou, si w wè ou pa tande nou klè. So now, nou genyen E fanmi an k ap desann la. E m panse non, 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 sa se. Non, e cheval. M kwè cheval la ap vini. Cheval la ap vini. Se sou cheval, e sè George ap rantre. N ap felisite e sè Lakencia li menm, ki se youn nan moun ki te konn sipòte sè Rose George anpil, li menm a mari l. E m kwè se pa li sèlman, wi, sè èl. E m ap pale pou sè se. Sa se mari li, Bernard Moreau. E de moun sa yo, yo sipòte sè Rose anpil, anpil. Ke Bondye beni yo, ke Bondye pwoteje yo, ke Bondye gade yo. So, nou di Bondye mèsi pou la sè Lakencia ki te chante yon bèl chante pou sè Rose. E sè Rose te di l sa, nenpòt lè li ta mouri, se mizik sa pou l chante. So, mezanmi, nou konnen m abitye avèk nou, mwen renmen lè nou ban m good job. M bezwen at least 7 zanmi, zanmi pa m yo. M pa bezwen plis 7 zanmi pou ki di m good job pandan ke m ap fè viv sè Rose li menm ki pral antere nan paj li la. Mèsi. Sa fè 1, 2. Nou konnen konsa m fè l avè nou 3. Depi nou rive sou 7, nou mèt sispann. Mèsi, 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 mèsi pou good job la. E nou di mèsi a tout zanmi ki konprann nou. Nou di mèsi a tout zanmi ki rete solidè avèk nou. Èske nou tande m klè? Kounye a m bezwen 3 oubyen 4 yes oubyen non. Èske nou tande m klè? Se pou m fè yon ti desann mas la, pou m desann li, paske m ta renmen nou tande sa m ap di a, paske gen anpil zanmi ki pa t tande nou klè lè nou te legliz la. Èske nou tande m klè? Klè. Èske nou tande m klè? Wè. E nou jwenn 2 yes. E zanmi yo di yo tande m klè. Vwala. Mèsi, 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 mèsi. E vwala. E bon, cheval la gen la fè yon tou. Avan yo vini avèk li, l ap fè yon tou. E n ap di mè felisitasyon a pastè Laurent ki te bay yon bèl meditasyon. Meditasyon ki chanje nou. Wè, ki chanje nou vrèman. E nou gen talan. Chak moun gen talan. Se moman pou nou chanje konpòtman nou. E aprè yon si bèl mesaj konsa n ap di pastè Laurent, nou pa bezwen tann se lè Bondye pran w pou n ap di sa. Ebyen nou di sa avèk zanmi nou yo k ap swiv nou sou YouTube. Sa fè ke nou gen prè de 11 000 moun la ki deja branche. N ap di chak zanmi ki pataje live la, ou konn poukisa pou pataje l, paske te gen yon rimè ki te kouri, ki te di sè Rose Georges antere deja. Nou vle moun sa ki te fè rimè la jwenn mesaj la, ebyen pou li mande Bondye padon paske li te mete anpil, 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 pale anpil nan sektè evanjelik la. Wè, e gen de pastè, gen de atis, laplipa ladan yo, ki fè anons lan menm, yo di w sè Rose te antere deja. E tandiske se pa t vrè ditou, men se jodi a 29 out 2020, sè Rose antere. E, bon, m panse, oh, se la, Wi, y ap vire. Y ap pase avè l. M panse yo lwen nou, yo lwen nou, yo lwen nou toujou. N ap gen chans. E kòm pastè Laurent pa t konnen, m pral bay pastè Laurent rezon ki fè m fè vès la. Se paske m fè jèn a mizik sè Rose. Wè, lè m ap fè jèn pastè, m fè jèn avèk mizik sè Rose. Ki vle di, mizik li edifye m mwen menm etanke yon atis ki ekri tou. Se sa k fè mwen fè vès sa a pou nou montre kòman nou te apresye l'artiste évangéliste Sè Rose Georges. M ap mande evanjelis la pou l fè yon ti bese pou moun yo ka wè vès la, moun ki fèk parèt, pou ka gade de mwen la. Fò la diferans. M fè la diferans, thank you pastè. Thank you, thank you pou mwen. So, epi se pa yon atis ipokrit ki la, wè. Se pa yon atis ipokrit ki la. Se yon atis ki di sa piblikman menm avan Sè Rose te mouri. Ok. So, nou pase nan plizyè pwogram. N ale Bahamas ansanm, n ale Gwadloup ansanm, n ale Matinik ansanm, nou jwe nan Spring Valley ansanm, nan New Jersey, New York. Ok. E Sè Rose Georges se yon atis ki te fè non Bondye glorifye plis toujou. Se yon atis ki fè pale de Jezi nan mizik li, nan pawòl li t ap di nan mizik li. So, nou di mèsi a tout zanmi ki pataje live la, nou di mèsi a tout zanmi ki rete avèk nou. Ebyen, Sè Rose ap vini la, se nan yon Cheval, sa se yon trè, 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 yo toujou di pa di antèman bèl. Right? We have to say it. Yo toujou di, evanjelis la pa di antèman bèl. Right? But we have to say it. Right? Antèman, se yon trè bèl antèman. Se yon trè bèl antèman. E, m pa konn pou ki rezon granmoun lontan yo di, e pa di antèman bèl, m pa konn si se pè yo pè pou yo pa mouri tou. Ebyen mwen menm, non, se yon sèl mouri k genyen. Right, tu vois? Se yon sèl mouri k genyen. Mwen menm mwen ka di, se yon trè bèl, yon trè bèl, yon trè bèl antèman. No. E nou genyen pastè Carlos ki la tou, se li menm ki anrejistre tout mizik albòm Sè Rose. E misye fè yon good job, pastè Carlos, ke Bondye beni w. E misye la, madanm ni. Vwala. E kounye a m pral pran kòn nan pou nou pran zanmi yo la ki pral parèt. Vwala, se kounye a nou pral pran ke zanmi yo, Sè Rose Georges li menm k ap vini nan cheval la. Se yon cheval k ap mennen la Sè Rose Georges. Vwala, se antran an sa. Ok. Wè, se cheval sa a. Se de cheval sa yo k ap rale, ebyen, Sè Rose Georges avèk yon kwa, ebyen, pou mete nan twou a. N ap salye direktè radyo Simon Vilnord. Where, man? Where you at? Fanmi dèzon, se konsa sa ye nan Pak Villa, kote ke la sè Rose pral antere jodi a 29 out, yon samdi 29 out 2020. N ap di tout zanmi, ou deja konn rezon ki fè m di w pou pataje live la. Se paske te gen anpil rimè ki te di sè Rose Georges antere deja. Ok? So nou vle pwouve moun ki te fè anons lan ke sè Rose pa t janm antere deja. Ebyen, se zanmi w, pitit gason w, Pastè Rosiny Deronette k ap fè repòtaj sa a nan lakou Orlando, Florida. Ebyen, se yon cheval ki fin fè rès antre a avèk Sè Rose nan Pak Villa. E men fanmi an, men fanmi an, men fanmi an, men sekirite Pastè Jòj, men Pastè Jòj, e men Sherine. Bon bagay. Yes, sir. Yes. Men Pastè Jòj. Ok, n ap montre w fanmi an la. Men fanmi an. Fanmi an fèk desann. Fanmi an vini nan limouzin sa a. Ok, fanmi an desann nan limouzin sa a. Se yon dam k ap kondui yo. Nou pral montre nou Pastè Jòj. Zanmi ki te vle wè Pastè Jòj, ebyen nou pral montre w Pastè Jòj. Sa se yon sekirite prive Pastè Jòj pran. Sa se yon sekirite prive Pastè Jòj genyen. Apa de cherif yo. Sa se yon sekirite prive Pastè Jòj li menm li pran. E sa se pitit gason Sè Rose Jòj. Se pitit gason Sè Rose Jòj ki t ap pale. Atansyon, yo pral ouvè. E At least six. Because we can't Yeah, we can't sit it down. I was sit down. We gotta carry it. Wait, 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 wait. Nou wè sekirite Pastè Jòj bò kote l. Sa se yon sekirite prive Pastè Jòj pran, li bò kote l. Pou si ta gen yon moun ki ta anvi fè Pastè Jòj yon bagay, ebyen pou moun sa pa ka fè l anyen. Men Pastè Jòj, sekirite a tou prè Pastè Jòj. E pou zanmi ki t ap swiv nou nan legliz la, nou wè te genyen yon Daprè sekirite a te make sure pran lòd nan men pastè Jòj pou te fouye tout moun k ap antre anndan legliz la. E sa se pastè Jòj ki avèk linèt nwa a, ki gen yon dlo nan men l. E mezanmi ki pa rekonèt pastè Jòj, men pastè Jòj. Atansyon, sa se sè Wesline ki fèk desann. E nou pral antre avè l. Atansyon. Ok, e vwala. You approach the grave, do not sit it down. Continue to walk on the sideboards, but you must hold the casket. Lift, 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 lift. You keep turning face each other. Turn and face each other. Keep carrying, keep carrying, keep carrying, keep carrying, keep carrying, keep carrying. Place down. Place down. Thank you, gentlemen. Èske la, e la n ap èske se bagay ki la? Okay, where my roses? Medam, sa se fanmi an ki chita. E sa se fanmi an ki chita la. Medam, nou pa konnen. Medam, nou pa konnen egzakteman rezon an ki fè, nou pa konnen egzakteman rezon an ki fè, Medam, nou pa konnen rezon an ki fè kò a pa pral Ayiti. Nou pa konn rezon an, nou pa ka bay okenn detay sou sa. N ap mande zanmi m yo please, pa poze m kesyon sou sa please, paske m pa konn rezon, m pa konnen aprè. E si m a enfòme avèk fanmi an, aprè m a fè nou konnen, ben m pa konnen rezon. Votre attention, s'il vous plaît, frères et sœurs bien-aimés, mesdames, messieurs, parents et amis. Votre attention, s'il vous plaît. Votre attention, s'il vous plaît, frères et sœurs bien-aimés, mesdames, messieurs, parents et amis, de loin ou de près. Nou anfas yon dènyè seremoni. E nan seremoni sa, nou pa gen ni mikwo, nou pa gen ni son, pwobableman nou gen medya ki ansanm avèk nou maten an. Ce sont les derniers mots, les dernières paroles ke nou pral pwononse maten an. À l'hommage de sè nou, Rose Etienne Georges, à la gloire de Dieu. Pour ce faire, n ap envite tout atis, ke w prè nou, ke w lwen nou, ki nan ansent sa, ki nan asanble sa, pou fredone avèk nou nan fason ke w kapab, nan manyè ke w kapab, nan jan ke w kapab. Les bonnes paroles du cantique 307 français, des chants d'espérance à la gloire de Dieu. Quelle assurance, je suis sauvé. Quel avant-goût du ciel m'est donné. Né de l'Esprit, baptisé de feu, créé de nouveau. Gloire à Dieu. Je vis pour Dieu. Se 307 fransè. E se kantik sa nou vle chante kounye a. À la gloire de Dieu. Quelle assurance, je suis sauvé. Quel avant-goût, quel avant-goût du ciel m'est donné. Né de l'Esprit, né de l'Esprit, baptisé de feu, créé de nouveau, créé de nouveau. Leve vwa pou di sa, se yon dènyè fwa w ap di l, ann ale la. Se dènyè fwa, dènyè okazyon. Amen. C'est mon histoire. Amen, amen, amen. Alléluia. Je chante sa gloire. Tradisyon, tradisyon. Alléluia. Amen, amen, amen. Mwen renmen pawòl sa, mwen renmen pawòl sa. Plein de sa bonté. Ann ale la. Gloire à Dieu. Bezwen tande vwa moun yo. Ann ale la, ann ale la. Mèsi, mèsi, mèsi. Felisitasyon. Apresye sa, renmen sa, renmen sa, renmen. Yes. Gloire à Dieu. Toute chair est comme l'herbe, et toute sa gloire est comme la fleur des champs. L'herbe sèche, la fleur tombe, mais la parole de notre Dieu, frères et sœurs bien-aimés, demeure éternellement. Et maintenant, nous allons céder la place ou le micro au révérend pasteur Saint-Fleur. C'est lui qui va nous conduire ce matin dans la prière par la grâce de Dieu. Pasteur Saint-Fleur dans la prière. Koube nos fronts, frères et sœurs bien-aimés. E se dènye a. Tout sa k ap fèt la, se dènye a. Sèvis la fini deja. Seremoni an fini deja. Se sèlman 10 minit sèlman n ap pase la, pas plus que ça. On y va avec Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom, ton de gloire, à cause de bonté, à cause de fidélité. Se nou di w mèsi dèske pou lavi, pou le mouvement, pour la respiration, pour nos lèvres. Nou di w mèsi, Seigneur, pour la vie de Sœur Rose, ki te yon bèl egzanp pou levanjil, péché en paix, de la réconciliation, le pardon, le Seigneur, et nous pour marcher sur ses brisés. Et Père, dans le nom de Jésus, ke w va beni fanmi nan, beni chak moun ki la, an patikilye moun ki soti New York, Boston, Ayiti, e West Palm Beach, Fort Lauderdale, nou di w konble yo, yo k ap tounen lakay yo, pou pwoteje yo, pou gade yo. E Pè, nou menm k ap viv la tou, ede nou pou nou prepare letènite nou. Paske ou pa kapab prepare letènite dans l'éternité, pandan nou gen le souffle de vie a. Pa kite pèsonn soti la san ke yo pa pran rezolisyon pou yo aksepte w kòm Seyè Sovè lavi yo. Seyè, nou priye w avèk asirans ke ou pral dirije nou. O non de Jezi ke nou priye w. Alléluia! Alléluia! Nous allons procéder, bien-aimés, à la lecture de la parole de ce matin qui sera faite par sœur Soyaya. Mais juste avant, mais juste avant, juste avant, fredonnons ensemble et ces bonnes paroles ce matin pour la sœur Rose Étienne Georges, les paroles que nous trouvons au numéro 103 français du recueil des chants d'espérance. Lorsque devant l'agneau, Amen, s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms et des coupables absous, etc., etc., etc. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous. Dans le ciel, jamais nous aurons, nous aurons, nous aurons droit de vivre sous le regard, sous le regard de Dieu. Le repos, aïe, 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 le repos. Criez, criez, serrez-vous, serrez-vous. Èske w ap nan randevou sa? Est-ce que vous serez avec moi? Sere, sere, sere. Serrez-vous. Amen, amen. Merci, merci. Maintenant, la place à Sœur Soya dans la lecture de la parole de ce matin, à la gloire de Dieu. Lecture du livre Job, Job chapitre 1er, les versets 20 au 22. Alors Job se leva, déchira son manteau et se sera la tête, pardon, et se rasa la tête, puis se jeta par terre et se prosterna. Et dit, je suis sorti du sein de ma mère, nu, et je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit béni. Après cela, Job ne pécha point et n'attribua rien d'injuste à Dieu. Parole du Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Nou sèlman gen 2 minit ankò, ou pwobableman 3 minit sèlman pou nou pase avèk ou. Men jis avan, nou ta renmen soulve cette petite question ce matin, ansanm avèk nou tout ki la, à la gloire de Dieu. Pèmèt mwen pou m òganize m, pou m kapab soulve kesyon sa a avèk nou maten an, aprè ke nou te fin tande le pasteur Laurent ce matin, qui a partagé la parole avec vie et force. E alò, kounye a, nou rive nan dènye randevou a, nou rive nan dènye moman an, e nou vle soulve kesyon sa a ansanm avèk ou maten an, à la gloire de Dieu. Se kesyon sa a mwen pral soulve kounye a. E kesyon nou pral soulve maten an, m swete ke tout moun resevwa m, ke tout moun tande vwa m. Donk, se vre m pa gen mikwo, se vre m pa gen son, men m ap fè le meilleur de moi-même pou ke vwa m kapab travèse asanble a maten an. La petite question de ce matin, ouvri zòrèy pou tande l. Yo kritike nou, nou menm Ayisyen, kòm moun ki emosyonèl. Nou di amèn san nou pa konprann poukisa nou di amèn. Nou di amèn pafwa lè nou pa transande. E se sa k fè maten an, pandan ces quelques bonnes minutes, m ta renmen w tande kesyon sa a. Kesyon sa a, nou tire l dans le psaume 8, les versets 1 à 6. Qu'est-ce que l'homme? Ah. Men kesyon an, men kesyon an, men kesyon an. Nou fini wi. Paske seremoni an te gentan fini deja wi. Pa gen grann choz ankò non. Men m vle w reflechi pou yon dezyèm fwa maten an, qu'est-ce que l'homme? Ah, m pa gen moun avè m non. Qu'est-ce que l'homme? M santi pandan 2 minit ki nan men m la, pou m di w ke qui que vous soyez, intellectuel ou illettré, grimèl ou black, riche ou pauvre, qu'est-ce que l'homme? Se sè a, m pa konn ki moun avè m non la maten. M pa konn ki moun k ap obsève m maten an la non. Malgre jan m kanpe a la, malgre jan m fè a la, malgre jan m prèske abiye konsouto, se sa l ye. Qu'est-ce que l'homme? Ah, si w dakò avè m, si w aksepte levanjil sa maten an, fò m ta mande w stop. Stop. Sispann frape lestomak ou. M santi yon lòt mo k moute nan tèt mwen pou m di w, sispann di ke w pa kamarad mwen. M te gen pou m pral fèmen live la paske batri m ale. Oh, mwen menm m te fè kolèj isit. Batri m ba, m pral fèmen live la, m pa gen okenn chaj. Telefòn nan anonse m batri m trè trè ba. M pa konnen si m ap gen chans pou m fè nou wè kote yo pral desann sèkèy la. M ap eseye kite li. Si wi, m pa konnen si n ap toujou jwenn li. Okay, hold on. I'm gonna call you later. Kilo maten! Se pa ti bèl flè a bèl! Men inè, dezè, twazè, katrè, c'est menm flè. Lè w pase kote l ou pa ka rekonèt li. Mèsi. Vwala. Thank you my brother. Thank you. Ke Bondye nan beni w. Beni. Ou wè jan sa bèl? E si m poze w kesyon, kisa k fè l bèl konsa? Paske l pa ko pran solèy. E kou l pran solèy, franse a di l ap vin fane. E maten an m vle nou chak ki la a, m ap fèmen. Pou ke nou tout reflechi a demen nou. Piske m pa anyen. Si se nan segonn sa a, pou ne pa di si se nan minit sa a, m ta tonbe. Jan pastè Laurent sot pwononse l anba pwisans Sentespri a, ki kote vous et moi nous allons passer notre éternité nou sou latè a? Hein? Pastè Sanfrè, kisa lòm nan ye la? Pa anyen. Letènite, ou pa kapab prepare letènite dan letènite. Se pandan ke w gen le souffle de vie, ou kapab prepare letènite. Letènite kòman kòmanse? Kòmanse pa aksepte Jezikri kòm Seyè Sovè. La Bib di nou tout nou peche, nous privés de la gloire de Dieu. Le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don grâce de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Si ou ka fè lapè avèk Bondye, pou ou ka prepare letènite, fò non ekri dans le livre de vie de l'agneau. Paske nan Apocalypse verset 15, il est écrit, quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu et de soufre. Le pasteur Jean Théagène, le président de la Ligue, de concert avec les pasteurs, remèsye tout moun ki fè le déplacement de New York, de Boston, un peu partout, pour rendre un dernier hommage à la sœur Rose. E pastè Théagène, li di fanmi nan, kondoleyans, se prezidan de la Ligue des pasteurs, li di nou kondoleyans. Mèsi pastè Saint-Fleur. Ou pèmèt mwen fè konklizyon an konsa? Se fini m fini, dayè m pran twòp tan. E seremoni an te dwe fini deja. Isit la se 6 minit ou 5 minit sèlman pou n pase. Pa plis ke sa. E bagay la gentan fini deja. Pa gen anyen ankò pèsonn ka fè pou sè Rose la ankò. Anyen, absoliman anyen. Kò vide flè la, sa pa itil de anyen. Ou wè tout pawòl m ap pale la yo, se pa pou sè Rose m ap pale, se pou ou m ap pale. I know. Qu'est-ce que l'homme? Men konesans nou la a. Lajan nou gen nan bank, li la a. Relasyon nou, li la a. Tout sa nou posede jodi samdi 29 dawout 2020, li la a. Fè yon lòt refleksyon. Gad kijan w ap viv avèk zanmi ki bò kote w la. Gad kijan w ap viv avèk pwochen ki bò kote w la. Gad kouman w ap viv avèk vye madanm sa a Bondye mete bò kote w la. Gad kijan w ap viv avèk vye mesye sa a ke Bondye fè w kado a. Qu'est-ce que l'homme? L'homme n'est que poussière. E se avèk pawòl sa yo n ap al desann sèkèy la kounye a nan plas li, à la gloire de Dieu. Si tout est prêt, n ap aranje pou n fè sa à la gloire de Dieu. Alelouya. As we commit this physical body back to the earth, earth to earth, ashes to ashes, and we all say, dust to dust. Calmly now we say, thy Father, in thy gracious keeping, leave we now thy loved one sleeping. Twilight has drawn the curtain and pins it with the star. Just remember you're not alone, no matter where you are. Jesus is always near you, giving a helping hand. Take this and follow, and these things you will understand. The members of this bereaved family and the staff of Paxvilla USA Funeral Home would just like to thank each and every one of you for leaving your various walks of life to come out and be with this family when they needed you the most. This family also extends deep appreciation to their many friends and neighbors for your acts of kindness, cards, flowers, and most of all, your prayers. Please note that your acts of kindness will be cherished and forever remembered. Nou pral desann sèkèy la. Nòmalman, nou ta dwe desann li avèk pwanye de pousyè ki nan men m la maten an, men m ap pwononse pawòl yo sèlman. E kounye a, m va mande a chak moun ki santi yon chalè anndan yo, epi yo pral depoze yon flè. E se avèk flè a n ap di dènye orevwa maten an avèk Sè Rose Etienne Georges, à la gloire de Dieu. Bib la di ke nou se pousyè e n ap retounen nan pousyè la. Li di de pousyè ak pousyè, de sann avèk sann, e de lavi ak lavi. Ke kounye a, manm fanmi an ki gen yon branch de flè nan men yo e ke les responsables de Pax Villa ap fè sa pou nou, travèse yon branch de flè dabò avèk manm fanmi an, epi y ap depoze l sou sèkèy la. Wè. Hein? Donk, m t ap anonse ke se manm fanmi an dabò k ap genyen yon branch de flè k ap vin depoze l, paske sa se dènye mo a. E yo pral di la. M di flè, atansyon, atansyon, m di flè. Si ou menm ou santi gon lòt bagay ki chè, a, atansyon. Si w santi w gon lòt bagay ki ta pi chè ke branch de flè sa k nan men m nan, ou mèt tou lage l. Si w gon bagay ou santi ki chè, se sa w ka di. Se pou sa w ka manifeste jwò la, maten an, ak Sè Rose Etienne Georges, nou ka fè l. Men dabò, n ap kòmanse avèk les manches de fleurs, avèk les membres de la famille. Silvouplè, nou pral fè sa avèk lòd e disiplin, nou p ap pase pa anba chèn nan, nou p ap fè dezòd sa, n ap fè l one by one, pou nou ka respekte fanmi lan, silvouplè. Ok? Mèsi byen pou konpreyansyon nou. Please, we are gonna do this in order. Okay, please not go under the chain. We're gonna come back one by one, but we're gonna allow the family to do it first. Pa pase anba chèn nan. Ok, n ap N ap fè wonn nan. Epi n ap pase vin devan, vin depoze flè. San pa bezwen pase anba chèn nan pou l pa fè dezòd. Silvouplè. Ok? Pou la famille avant. N ap resevwa fanmi an kounye a. K ap vin depoze, sa e dènye mo a. E dènye mo a. Di yon pawòl nan kè w. Pandan w ap depoze bagay sa, di yon grenn mo nan kè w. Pa bezwen konnen l. Asistans la pa bezwen konnen l. Yes. Pandan w ap depoze flè, epi di yon grenn pawòl. Ka fè wout pou nou, silvouplè? Di yon grenn pawòl. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Se manm fanmi an dabò. Manm fanmi an dabò. Se manm fanmi an dabò k ap fè sa. E y ap fin depoze, y ap deplase pou ka fè plas. Y ap deplase pou ka fè plas. Sekirite a yo mande pou rete avèk pastè Georges. Se dènye adye a ke n ap fè. N ap kòmanse avan nou pran moun ki nan dèyè nou, n ap kòmanse avèk moun ki la, medya yo dabò. Donk answit, n ap pran asistans lan. N ap kòmanse avèk medya yo ki la, silvouplè. N ap depoze flè yo. Silvouplè, moun k ap filme yo, si nou pa step back, e travayè yo p ap vini pou desann li. Paske nou gen yon distans pou nou bay pou Fon ti avanse, papi. Fon ti avanse pou moun yo ka antre la. Avanse, avanse. Deplase pou kapab debleye devan, debleye. Lè n fin depoze, silvouplè, retounen dèyè chèn nan, paske E sa se fanmi an ki antre nan limouzen nan. Nou pa pale, non? Wi, n ap pale, pas. E sa se sekirite e pastè Georges. Sa se yon sekirite prive, misye gen zam. E pastè Georges deja antre nan limouzen nan. E fanmi an deja antre nan limouzen nan. Sa se sekirite pastè Georges. E sa se Sharon. E nou nan Florida. E sa se genlè sekirite a la pou tout fanmi an. E paske yo te jwenn anpil atak. E sa se Florida, nou ye la. E sekirite a make sure li mete moun yo anndan. Non, ou wè m pa janm rele w depi lè bagay la m pa janm rele w. M pa janm rele nan telefòn se pou m si m ap preche pou m ka tande yon son. Sa se pastè Laurent e k ap pale avèk I just preach my soul, I just preach the word. All right? No problem. Good job. Take care. Kenbe la. All right. Thank you. E sa se pastè Georges montre nou klè. E gen sekirite. M pa konn si w ka ban m 5 minit lan kounya. Pa pwoblèm non. Ok, an nou, kote w ye bon la. Ban m eseye, ban m yon segond. Ban m eseye fèmen pa m nan. Ok. M ka. Hey, Kanye, how you doing, guys? Good job, thank you. Your baby got a baby on board. Mezanmi, m pral oblije fèmen live mwen an. Paske m pral fè yon entèvyou. M pral fèmen. Chajè m, kòman w ye? Kòman w ye, pastè Jean? Trè byen, trè byen, trè byen. N ap kontinye fè sa paske nou bezwen fèmen ak seremoni an. M pa konnen si chajè m ap pèmèt mwen pou m moutre nou kote sèkèy la ap desann. M ap pran chans, m ap pran chans, m ap pran chans pou mwen kenbe batri a. Oh, ok. Ok. E y ap depoze flè la pou la fanmi e sou kò a la nan moman sa la. E nou apresye nou te gen 453 moun ki t ap gade la. E nou apresye 453 moun sa yo la. E ki t ap gade m la nan moman sa la. E nou fè wout bout jodi a la. Bon bagay. E m fè pwen sou pastè Rossiny Deronette. Pastè Rossiny, kòman Wi, m ap vini, m ap vini. Nou pare. M ap pwononse les mots de bénédiction e m ap fè, men jis avan les mots de bénédiction, ban m pran lòt. Kòman nou ye? M kontan wè nou wi. You have a nice glasses. I like that too. All right. Sure, sure. Eh, non, e mwen. Wi. Eh, èske ban mwen chaj non? Ok, ok, ok. Eseye mete, mwen m ap kenbe l, m pa konnen si m ap kapab. Sa pa bon? Sa pa bon? Non, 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 non. Sa pa bon? Non, mete USB a. Ou pa gen USB ladan? M pa konn kote l ye. M pa konn. M pa konn si sa bon. Mèsi bokou. Mèsi. M pa konn si sa bon. Ok, travay. Petèt gen yon lòt ki pi bon. Pa gen? M pa konn si bon. Wi. Li bon? M pa konn si travay. Wi, se fri. Kote nou, mami? Ou trè byen? Se vre? Ok, kontinye branche nou. Epi Titou? Good job, mèsi. Bon, yo pral desann. M panse m ka gen chans. M panse m ka gen chans. M panse batri a ka ban m chans pou nou wè sèkèy la k ap desann. M panse batri a ka ban m chans. M pa konnen. Okay, again, y'all gotta step back. Step back, please. E fanmi an deja ale. Mezanmi m pral fèmen. M pa ta vle batri m mouri nèt. M panse se la. Bondye beni nou, nou pral chante yon chan ki nan album m ap fè m ap fè an, twazyèm oubyen katriyèm chan m ap fè m ap fè. Ki yo? Di Jean Jean e pa konsa moun mande. Graham pale avè m pou l ap mande m lajan. Di l sa m mwen. Di m pa m konn sa l gen a Fafàn non. Ou mèt di l sa m konnen l ap tande. Di l pa konsa. Ou mèt di l sa pou mwen. Di l m pa janm pale avè l, li pa ka pale m pale avè l mande l ap mande. Ok. Se pa yon pwoblèm. Di Jean Jean sa m mwen. Desann douseman pou mwen. Ou konprann? Ya, m konprann sa w vle di a. Wi. Ya. La, wi. C'est la fin. Jésus, ton.